Good morning USA, bonjour Haïti et bonjour le monde et bienvenue sur Yes Show. Bonjour Ti Samson. Bonjour tout le monde, nou retounen jodi ankò pou nou prezante w yon lòt epizòd nan Yes Show. Doktè Yvon, nou salye w, se toujou yon plezi pou nou ansanm. Jodi an se dimanch 4 avril 2021. Gardez l'écoute, n ap retounen. Pou bay sans ak tout nouvèl sans, pèp la di Yes Show chak dimanch sou YouTube a 10 è AM avèk Yvon Angelus et Ti Samson the best. Mesdames et messieurs, comme à l'ordinaire, nou gen yon show très spécial à vous présenter ce matin. Nou pral fè yon ti koze sur trajedi ki pase trè resaman nan peyi Dayiti, se byen kidnapping de pastè Odalus. Avèk twa lòt frè nou, ki pase jedi ki te premye avril 2021 an, yon bagay ki fè anpil moun mal, e ki fè lemond antye mal. Men sitou nou menm pèp advantis lan, m panse sa touche nou plis. E n ap mande ki kote sa prale. Paske m panse nèg yo rive nan yon moman la, e bagay lan, chak jou nou di l wi, li depase lè bòn. Li depase. Men kounye a la nou pa konn sa pou n ta di. Bon, imajine w, Ti Samson, ou pral rive kote legliz. Anpil fwa lè w tande gen kouri, anpil moun se legliz y ap chache pou yo antre. Men se sa l ta dwe ye, se la pou ta al chache e sa k rele sekou, yon pwoteksyon, wi, wi, refij, si w vle. Men sepandan, Ces derniers jours, Ti Samson, bagay yo vrèman tèrib nan peyi Dayiti a tèl pwen gwo lajounen nan plen sèvis. Se la m te pral vini avèk ou. E sa n ap wè la, se bagay ki te konn pase kote moun pa wè. Wi, nan fè nwa. Nan fè nwa, kote moun pa wè moun, epi moun nan fè yon kou. Wi. Men kounye a la, imajine w. E pou nèg yo ap antre anndan legliz, sèvis ap fèt, wè, nèg yo pa bezwen konnen si pwogram lan te live. San mask, wi. Non. Si pwogram lan te an dirèk, si l pa te an dirèk, you know, ki kantite moun ki t ap swiv, yo pa t bezwen konnen. Sèlman sa k te nan tèt yo a, se sa yo te rantre pou yo fè. M twouve se vrèman tris. Èske nèg yo definitivman, kounye la a, yo, sa pale lontan. Èske yo di yon moun ki anndan, reziye w anndan, m ap pale de peyi an. Wi. Yon moun ki nan peyi Dayiti, reziye w, ou ki nan peyi Dayiti, ou la, reziye w. Men moun ki deyò tou. Rete deyò. Oubyen èske mesye yo ta vle di osi moun ki anndan peyi a, degaje w kon mèt Janjak pou kite peyi a? Moun ki deyò menm pa menm pran chans. Pa pran chans mete pye. Paske, ah, Doktè Yves, I'm telling you, man, I don't know. Èske se vrèman se bandi yo? Sa se yon lòt kesyon. Se yon lòt gwo tonton kesyon ke w poze la. Èske nèg, èske se yo menm sèl? Nèg nou wè yo. Wi. Èske se yo menm ki pran desizyon k ap fè sa yo vle nan peyi Dayiti? Epi prèske anyen pa rive misye. Li pa, I don't know, m pa konn kijan pou n ta reponn kesyon an, paske nou ka di, oh non, nou pa kwè, oubyen wi, se yo menm menm, nou pa konnen. Men, gen dout. Le fè ke ou pa gen yon vrè repons de sa. Kesyon an menm se, ki bwa ki dèyè do bannann mezi? Wi, wi, wi. Jan nèg yo te ka di l la. Oh my gosh. On ti peyi ki dous pase siwo myèl. Ban m di w yon pawòl Ti Samson, nou konnen ke Ayiti cheri. Ensekirite an, li gen anpil lòt peyi ke kote li vrèman terib la. Nou ka pran yon egzanp tankou Somali. Somali, bagay la terib Somali. But, men sepandan, gouvènman rive pran kontwòl a omwen kapital la. Ok. Men Ayiti bay sa menm kapital la bon se li ki Men konnen se tèt Ayiti se, si n ta vle di l konsa, se tèt koulèv lan. Non. Se tèt koulèv lan menm yo pran paske. Nou pa gen, bon, e sa menm, vwala. Paske depi w pran tèt koulèv lan, pa gen koulèv. Men menm lè w dèyè ap bat. Ou konprann? Se bri sapat. Bri sapat. Pran touche la, e toupatou dans le monde, gen sa k rele ensekirite. Wi. Ok? E toupatou nan mond lan, si afè bagay bandi an, bon, m pa konn kote non sa sòti, e si genyen l vrèman, yo genyen l. Mo anglè yo itilize se rebel. Ok. Se menm bagay la. Ok. Ou konnen, si w ta pa vle di an kreyòl, ou ta di rebèl, but wi, wi, se mo kreyòl la, se bandi ki tradui l. E gwoup gang oubyen whatever sa li ye an, toupatou genyen l. Toupatou. Men omwen, yo gen kontwòl yo. Se pa yo menm, gwoup moun sa yo nou site la yo, se pa yo menm ki gen kontwòl Leta. No, vwala. Ok? Men Leta gen kontwòl yo. Se byen la diferans. Ebyen, ban nou wè. Yo opere, wi. M panse nou mansyone pwen sa a fwa tou resaman. Ban m di w yon pawòl, Ti Samson, san ke m pa koupe w. Yes. M pa konn souvan ou gen dwa jwenn nan telefòn ou yon alert. Yeah. Ki di w yon Amber Alert, alert, kote kòmsi, kote yo kidnape yon timoun, bagay sa yo. M kwè tout moun jwenn li nan telefòn. Wi, depi w nan zòn kote sa pase a, yo ba w deskripsyon machin nan. Men se pou w kapab wè Leta li menm, li toujou a la rechèch de moun sa yo e li mete de resous an plas ki pou ede non sèlman pwòp tèt li men popilasyon kapab ede nan rechèch moun sa yo. Right. So, se yonn nan bagay nou pa gen lakay nou, nan peyi nou, peyi Dayiti, sa ba anpil moun tèt fè mal, e gon seri de moun w ap pale avèk yo, kòmsi yo di w yo rive nan yon pwen yo pa konn sa pou yo fè. E chak fwa gen yon bagay konsa k prezante, kòmsi li ogmante panse nan tèt moun yo. Li menm gen moun fè yo anvi fè mal a tèt yo. Oh yeah. Paske gon pwen ou rive patnè, ou pa wè lòt bagay pou fè non, w ap mande, ebyen se menm jan avè peyi Dayiti, w ap mande ki kote sa prale. Ki kote sa prale? Konprann? So. An gwo, Ti Samson bagay la tris, bagay la terib. E sa k fè, pa egzanp, m sonje nèg mesye Worshipers yo se yon gwoup akapela Ayiti. Aktyèlman se youn nan gwoup ki k ap fè yon travay ekstraòdinè nan peyi Dayiti, kote mesye yo ekri yon mizik Ann priye pou Ayiti ka libere, se tankou menm nou pa t menm pran endepandans. Paske tout peyi ap vanse men nou menm se bak n ap fè. N ap rekile. Nan, nan. Bon, ou kwè n ap fè bak menm? Lè w ap fè bak li move wi. Wi, si w ap fè bak a machin nan, machin nan move. Non, m pa konn se. Li kite pozisyon l te ye a, li. Wi, omwen n ap fè bak, men se a grann vitès. Sa di se yon vitès se tankou m te ka di w ap. Bak, ok. Nenpòt. Sa vle di make pa sur place lan, li pi bon ke fè bak lan? Absoliman! Omwen kote w te ye oparavan ou rete la. Trè byen. Ou rete la. Ti Samson, li t ap bon si ke nou ta ka jwenn yon moun Ayiti ki non sèlman ki viv reyalite a, pou ke ta ka bay nou yon kòman sitiyasyon an te ye, sitou a Dikini avan evènman pase, e kounye a sa k ap pase, e kisa yo espere dans le futur. Non, quand je dis futur ici, yon futur trè pwòch. Ou konprann mwen? Se sa k fè nou pral eseye. Nou pral eseye wè si n a jwenn yon. Jwenn yon moun konekte. Pastè Watson, se yon teyolojyen misye ye, misye pral di nou an gwo kòman bagay la te ye avan kidnaping lan pase, se yon mwayen pou moun telespektatè yo, fanatik Yes Show yo kapab konnen kòman bagay la te ye. Gen yon ide plis de sa k avan jan w di l lan, epi menm pandan bagay lan pase. E apre l pase, apre sa tou. Apre sa, sa k pase, epi jiska prezan, aktyèlman, kisa, Kòman, ki aranjman k ap fèt, èske yo tande moun sa yo? Nou pral ba pastè oubyen teyolojyen Watson Louis chans pou kapab esplike nou kòman bagay yo ap evolye nan peyi Dayiti. Jis avan lapoz, Doktè Yvon, m pral mande tout moun pou yo kontinye priye, wè, ka se lapriyè sèlman ki zam nou. Nou menm ki kwayan, kontinye priye, pa priye pou tèt nou sèlman, menm moun sa yo k ap aji nan fason sa, priye pou yo. Pa priye, pa mande Bondye pou fè yo mal non. Pa priye, pa mande Bondye mal pou yo. Ok? Priye Bondye pou moun sa yo repanti. Absoliman. Ok? Li pa janm two ta. Non, li pa janm two ta. Li pa janm two ta. Ok? Pou moun sa yo repanti. E kisè? Demen si Dye ve. Moun sa yo pral temwanye. Ok. De kòman sa yo t ap fè. Rete branche, n ap tounen nan yon ti bout tan pou nou kapab kontinye ansanm avèk diskisyon an. Yes. Pou w bay sans ak tout nouvèl sans, Pèp la di Yes Show chak dimanch sou YouTube a 10 è AM avèk Yvon Angelus et Ti Samson the best. Mesdames et messieurs, nou retounen aprè lapoz. Kontinye avèk show jodi a. Pa bliye ou branche Yes Show ki prezante tou lè dimanch de 10 è nan maten avèk Ti Samson the Best et notre collaborateur Doktè Yvon Angelus. Pa bliye avan poz la nou te di w nou t ap gen yon envite, ebyen se Doktè Yvon ki pral entwodui envite la. Dòk. Oubyen fanatik Yes Show yo, wa va eskize nou. Envite nou te gen an, li, ou konnen, zafè peyi Dayiti, se yon zafè gwo koze li ye. Paran misye, youn nan paran misye yo aksidante, gen pye kase plizyè kote. Sa fè ke nou pa ka, misye trè okipe, papa l ta pral fè operasyon. Sa fè ke sa vin rive, sa pase yè pandan ke n ap rantre an kontak avè li. Nou fin rantre an kontak avè li, men aprè sa, otomatikman, misye jwenn yon nouvèl ki gate bagay yo. Sa vin fè ke nou pa kab gen pastè ansanm avèk nou, wa va eskize nou. Yon pwochèn fwa, na va genyen l pou ke li kapab omwen klarifye. Sa ke nou ta renmen klarifye isi, kidnaping lan pa pase nan legliz Dikini, legliz Advantis Dikini, li pase nan studio Gospel Kreyòl. N ap presize, n ap presize, kidnaping nan pa pase nan legliz Dikini, li pase dirèkteman nan studio Gospel Kreyòl. Se tout Pou bay sans ak tout nouvèl sans, Pèp la di Yes Show chak dimanch sou YouTube a 10 è AM avèk Yvon Angelus et Ti Samson the best. On dirait, mèsi pou fidelite w paske w toujou rete branche sou Yes Show chak dimanch a 10 è. Gen moun menm ki kontakte m, Ti Samson. Paske dimanch dènye, show a te, nou te kòmanse show a yon jan ta. Ok. Gen moun te gentan vrèman malad le fè ke yo wè yo pa ka jwenn show a. So, nou remèsye w paske ou se yon fidèl telespektatè. Sa vle di, lè n ap pale de Djo Kannèl la, nou gentan gen yon seri de Djo Kannèl. Non, non, nou gen anpil moun serye ki k ap swiv nou. Nou remèsye w e se vrèman, se yon privilèj, nou santi nou onore pou nou kapab gen w kòm yon oditwa, yon telespektatè. So. Pou bay sans ak tout nouvèl sans, Pèp la di Yes Show chak dimanch sou YouTube a 10 è AM avèk Yvon Angelus et Ti Samson the best. Trè resamman, m gen yon bon nèg pa m Ayiti, se Rogers. Tout moun konnen misye sou non Rogers. Se yon nèg ki te rele misye konsa. Se Derimon Fils Auger, se konsa non misye ye. Men misye, pou misye tèlman kòmsi te renmen wè Ti Auger, Ti Auger pour les intimes, li rele misye Rogers. Se Rogers sa se li rete pou misye. Misye ekri yon bagay nan post, nan stati li kote l mande ki kote peyi, ki kote legliz advantis ye nan moman sa. Paske li ta fè sanblan ke, oubyen li sanble ke nou absan. Paske, ilèvre ke, èske vrèman se paske nou pa nan politik ki fè ke yo pran pastè nou, yo pran pitit nou, yo kidnape, bon, trè resaman avèk pastè Rodanus ansanm avèk lè frè e sè ke yo kidnape, nou santi ke legliz advantis absan. Wi, nou, jan n mete nou an, se kòmsi nou pa gen anyen n ka fè. Oubyen menm sa pa menm enterese nou. Sa pa enterese nou. E poutan n ap viktim. N ap viktim. Ou konprann? E plizyè lòt denominasyon yo, m panse yo pale, yo ka pa ka, yo ka pa ka fè anyen oubyen sa ke nou ta swete wè kòm solisyon, men yo pale. Absoliman. E oubyen gen nan yo ki fè mach. Bon, mwen, ou byen di l. Ou byen di l la, paske menm lè ou te gen dwa pa t pran pozisyon politik, men fè yon mach, mete lajenès deyò, omwen pou mande lapè, pou mande inite, linyon, ou konprann sa m di w non? Sa di ou pa bezwen rantre nan yon zafè dinamik politik, but sepandan, ou gen dwa fè yon bagay. Epi, Yvon, pa gen moun ki pa nan politik, patnè. Ke w vle, ke w pa vle. Ke w vle, ke w pa vle. Pa gen moun ki pa nan politik. Li gen yon fason pou fè politik lan. Men pa vin di m ou pa ladann, oubyen se peche l ye. Kòman w fè pa ladann nan? Alò, si se sa yo panse, wi. Wi, wi, e sa menm, nou pa konnen pozisyon yo. E, tande byen, ilèvre, mesye. Nou tout nou konsène. Jan peyi Dayiti ye la, m panse ke Bondye ka toujou fè, men lapriyè toujou mache ansanm avèk aksyon. Wè. Ou wè aktyèlman la? Pandan ke legliz oubyen legliz advantis tout antyè ap priye atravè lemond aktyèlman la pou pastè Rodalus e sè frè e sè, li t ap osi enpòtan pou ke yon lidè advantis, swa lokal oubyen entènasyonal, t ap travay de konsè ansanm avèk leta aktyèlman la. Pou ke pou ka jwenn pou ka jwenn moun sa yo, pou rekipere yo kòmsi sen e sof. Exactement. E bon bagay yo te dwe kite legliz advantis pou kò l, oubyen ni legliz advantis pa t panse kòmsi te dwe rete pou kò l nan tèl negosyasyon. M dakò. M dakò e sa w di an tèlman vrè. Yè m panse m resevwa plizyè apèl moun ki nan lòt denominasyon k ap mande e kòman bagay yo ye, kijan yo ka rejwenn nou, kijan yo ka patisipe, èske yo mande kòb deja, you know, tas de choz. Se pou montre ke li pa yon bagay. Li pa ta sipoze yon bagay advantis. Advantis, no. Absolutely not. Absolutely not. Because lè yon bagay konsa pase, e yon bagay konsa pase, nou pa bezwen konnen l s on vodouyizan, nou pa bezwen konnen l se yon ougan, yon whatever sa l ye a. Ok. Nou se Ayisyen. Ayisyen. A la fin de la journée. Sa k pase la, m pa, li pa gen anyen pou wè avè advantis, li gen pou wè avè jan w di l lan, yon Ayisyen parèy nou. Yeah, that's it. Ok, so. Paske nou tout konsène, bon, yon tèl bagay konsa, bon, ki moun ou konnen yo sible apre sa, apre yon tèl trajedi? Ou konprann sa m di w la? Aktyèlman la, bab vwazen an pran dife. On nèg ki gen bab mete l nan tranp. Mwen pa renmen jan avè w. Mwen pa gen bab. Ou pa gen. Ok, pafwa nèg yo pa gade sou sa k gen non, yo wè avni. Se sa nou sot ap pale la wi. D'une façon ou d'une autre, ou gen bab. Ou gen bab. Ou gen dwa, paske on nèg gen dwa kite l grandi. Wi. On nèg, gen nèg ki p ap kite on ti grenn bab monte li menm. Men sa pa vle di ou pa gen bab. Ou pa gen bab. So, Monchè. Epi, sa monte nan lespri m, kite m pwofite di l, nenpòt moun k ap tande n, k ap gade n la, pa gentan kouri di, oh, m konnen se advantis yo ye, se yo ki sesi, se yo ki sela. E Bondye aji jan l vle. Jan l vle. Avè moun li vle. Li fè lè l vle, jan l vle. E pa bliye, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Ok? So, sa ou wè ki fèt lan, ret tann. Ret tann, w ap wè rezilta l. Paske anpil fwa bagay yo, gen yon bagay ki pase, ou twò piti, ou manke mature pou w konprann, oubyen pou w gen yon ide de sa k pase a. Men pi devan, ou pral konnen. Si w gentan ale, w ale, men sa ki dèyè ap konnen pou ki rezon sa k te fèt lan te fèt. Alright, so, an gwo, Ti Samson, nou panse nou rive nan moman pou nou kapab tèmine show an. Yeah. E nou di w mèsi, mèsi pou votre fidélité. Mèsi paske ou toujou rete fidèl jiskaprezan, dans les bons comme dans les mauvais jours. Yes, sir. Ou rete ansanm avèk Yes Show. Yon se moun ki trè trè fidèl vrèman, man. E ban m di w, non. An Ayiti, e Chili, o Brezil, paske m jwenn feedback, se sa m ap di w la. Bahamas. Absoliman. E Lèzetazini. Yon bagay ke nou swete ke tout moun k ap gade show a, si ke ou apresye show a, non sèlman ou dwe subscribe, oubyen subscribe. Subscribe. Epi fè si ke ou pataje l avèk moun. Trè enpòtan. Ki bò kote w. Pataje l nan WhatsApp, Facebook. Pataje l nan Facebook. Se yon mwayen pou ke nou kapab rete nan lè, paske nou envèsti anpil pou ke nou kapab kite show a jan l ye la. Gen moun ki konprann, gen moun ki p ap konprann, men fòk nou di sa w ap di la yo la. Nou envèsti, sa w kapab wè, ou kapab wè imaj nou yo pa diferan, e pa yon moun ki chita nan yon salon epi yon telefòn nan men l l ap fè yon bagay. Nou ale odela de la paske vizyon nou ale odela de sa. Pa konsekan. Epi tan ankò. Yeah, se yon sakrifis. Pa gen tan pou fè anyen paske nou n ap travay a plen tan, nou gen biznis pa nou. Sa vin fè ke se yon sakrifis total pou nou ke nou kapab fè sa. Se kontribisyon pa nou nan kominote a. So, pa konsekan, pataje show a, fè kòmantè, fè nou pa de. Trè enpòtan. Sa w panse a di n, paske si w pa di l nou p ap konnen. Sa pèmèt nou grandi. E erezman nou de an w ap gade la ki prezantatè prensipal show sa, nou san pwoblèm. Ok? San pwoblèm. Wide open, jan angle an ta ka di l la. E nou trè ouvè nan sans sa. Sètadi, si kritik ou an valab, si se yon kritik destriktiv, nou pa avè w. Paske gen kritik lan ki pa, kòmsi se pou detwi. Se pou fin avè w. Pou fin avè w. Ou konprann? Men si kritik lan konstriktiv, you more than welcome. Alò m di l, kòman m di l an kreyòl? Sa m sot di la, more than welcome la. Ou ka di l. Ou prèske byenvini. Yeah. Nenpòt sa l ye, ou san pwoblèm, vin avè l. Nou pa gen pwoblèm. Sa pèmèt nou grandi. Antouka, merci pour votre fidélité. Ou t ap gade Yes Show, se te avèk vous, Yvon Angelus. E Ti Samson the Best, pa bliye avan menm nou fini show jodi an nèt, e samdi 6 è a, remake nou pa touche anyen jodi an la sou afè covid lan, e nou pa ka pase outre, paske se sa k ap fè aktyalite, e dimanch si Dye ve, n ap genyen yon envite trè trè espesyal pou vin reponn a yon seri de kesyon ke ou gen bezwen repons yo. Rete konekte, epi a dimanch. Pou bay sans ak tout nouvèl san sans, Pèp la di Yes Show chak dimanch sou YouTube a 10 è AM avèk Yvon Angelus et Ti Samson the Best.